make dlo la, oubyen t ap vin mande dlo a. La pa gen tiyo la, pa gen moun la pou ki charye dlo, pa gen moun non, la pa gen dlo. Bon, men pi lwen i bay dlo a. Bon, mwen istwa. I pa gen dlo la, m di ou te mache ake dlo la, lè w t ap vini la. Ah bon, mwen pa ti dlo a. Pase w la pa devan. Pa gen dlo la, la pa gen moun la pou ki charye dlo la, ou pa kay bwè dlo nan lari a. Fè sa tifi! Ou si w vle wa vin chita. Ou t ap dòmi, Maga? Non, m pa t ap dòmi. E mwen tout tan w pa pote ti dlo a. E mwen ti dlo a mwen nan la. I bliye, i bliye. Nan, nan, bon, mwen konn menm kote m swaf, sa pa wè ti dlo a pou m bwè. Ou gentan bliye, nan, nan. Kòmsi ou bwè tout dlo a, ou pa pote ti gout pou manman w? Mwen di moun. Ah, ou bwè tout dlo a, nan, nan, ou pa pote ti dlo a pou mwen. Mwen ta bay mwen ti dlo pou mwen, de cheri, tanpri souple. Bon, poukisa w pa mande timoun nan? Bon, m swaf dlo la, ou bwè dlo a, bwè tout. Li bwè tout dlo a, li pa pote pou manman. Ou pa pote dlo a pou mwen. Ya, bay mwen ti dlo a mwen pito. Ou pa dwe pote ban dlo a, bay mwen ti dlo a pou mwen. Konsa w ye la, w ap bwè dlo ou pa ba manman w, ou manje ou pa ba manman w. Sa w gen nan frizè a? Ah, frizè a. Ou pa nan chè jodi a? Sa w te pote ki ton lajan. Bon, m pa te la, m te al lopital ake Rosie ou pa te achte mete ladan l, se mwen pou ki t achte mete. M pa vle tande w. Pran ti dlo a pran nan pito, m swaf la. Manman m bay ti, bon, kòman sa pa mande timoun nan bon ti dlo, bon ti dlo, oh. Enben nou ba sa vag non. Sa w di tati? M di w ba sa vag. Ah, ok. Mwen gade ya manman. Ok. Ah, non, te gen yon misyon pou m ba w, wi. Sa w di? Vin, vin. Si Jezi Sentè a pa bon menm, mwen chita twòp. M ap pare tann ou, tande. M ap pare tann ou. M wè w gentan leve, ou te vin ake dlo la. Bon, men di m bay yon ti dlo. W ap pa pa w. M konnen mwen ake Rose nou de kòn nou ye pou nou kontrake nou. Nou vin la, nou vin mete pil kòlon nan nou la. Nou bezwen dlo. Ou pa konnen yon galon dlo se 6 dola sa vann wi. Gen lè w konnen yo depanse lajan la. Kòmsi manman, timoun piti yo ye. Kòman? Ou konnen m t ap manje pou m pa te ba w. Ou te di w swaf yon dlo pou m te bwè dlo a, pou m pa t ba w. Se zòt m ta di zòt ale la pou ti dlo a m mande la wi. E vre? Ah. M wè moun move jan, m gade m pa gade l nan je. Lòt tifi a ankò m gen move jan. E non Jezi. Bon, te konnen poukisa n ap pran imilyasyon. Ebyen, manmi bon. Arete se sa k fè m wè la se jis pou pa mande, pou pa mande dlo a. Ou wè l ap fè bay ipokrit la. Ah, ou bwè pou pa ba manman w, ipokrit l ap fè wi. An men yon jou kanmenm, imilyasyon pa nan fè m delivre m kanmenm. Apre sa, depi lè, depi m vini, nou pa janm pale, ou pa janm di m kòman w ye, sa w fè. Akoz nou konnen m byen, ou kòman w ye? M anfòm, m anfòm. Kòman w te pase jounen w? M trè byen. Ok. E kòman lekòl la? Ah, pitit, n ap konbat. Ki klas w ap fè kounye a? Segondè 1. Oh, bravo. Ou pa ale lekòl? Mwen ni nan segondè 2 m te rive, epi manman m te vin pa ka kontinye voye m, m te vin pa ale lekòl ankò. Ah, sa vle di ou pa ale lekòl ankò? E kòm ou pa gen mennaj? Ah, kouzin. Jan w di m lan, ou gen mennaj wi, jan w di m lan kouzin nan. Se yon jèn parèy ou li ye, grann kouzin ou, ou pa sipoze sere m. Ah wi, kouzin mwen ti mennaj. Ah, ti mennaj. Mennaj konn di, men li pa, nou byen viv. Wi, men nou pa fasil, koz papa m jalou. Tonton m jalou. Tonton m ap touye w si l konnen sa. Anmwey, papa m ap tiye m. Ap tiye w kòman? Nou pa janm pale oubyen yon lè konsa nou wè? Kòm tonton m pa konnen. Ou konnen m pa t gen telefòn. Koz li pa ka tande m, epi m vin gen telefòn, m pa fasil kounya m ta bay nimewo a. Wi. Mwen, m t anvi bò kote nou anpil. E pa pase m kouzin. Kòman m lan se ou sèl konn moman m granmoun epi m jèn. M vle, m te vle bay ti blag. Ou konnen moman m granmoun. E paske m poko gen mennaj non. Ok. Men kèk lè se ansanm avè jèn parèy mwen konsa. Ok, ou ka alèz avè m, ou mèt alèz avè m kouzin. Aprè sa m gon lòt ti dam ki ankò ki ansanm avè m, on zanman m ye men m poko pale, m poko pale avè l. Pou m mande, pou m bay blag. Si gen mennaj. Ok. M bay kont blag jodi a la. Wi, m kòmanse ki dòmi. Èske w fè Woz? M pa konn sa w ap di a non. Ti dezòd. Mezanmi m renmen ti blag yo. Ah Woz, èske w fè, pa vre? M pa konnen sa w ap di m nan. Ranje w nan kabann nan Woz. Ou gen dòmi? Kòman pou m ranje m nan kabann nan? Ou wè gen plas pou moun vin kouche la ankò? La, la kouzin an ap dòmi. La m ap dòmi, la w ap dòmi. M pa konnen sa w ap di a. Ok, kòm ou pa konn sa m ap di a, m ap wè si nou p ap dòmi la. Ou konnen. Woz, se gran sè w pami ou, se pou ou. N ap fè ti blag an nou la. Wi, m pati. M pa ka kouche kabann nan avè nou non. Paske mwen kabann nan piti nou pap ka kouche. Oh gran kabann konsa Tati? M ap kouche atè. Ebyen ok pa gen pwoblèm. E sa w di n ap bay kabann nan konsa? Nana. E Rose, kisa k pran la w pede pou vèse kabann sa? M pa konnen sa w ap di a non. Ebyen m wè Rose, kòm Dodo di pa gen kote pou lòt moun dòmi la, la Tati m ap dòmi, la Nana ap dòmi, la m ap dòmi e la w ap dòmi. E kisa? La Nana ap dòmi? Ou pa tande sa m di a? Atè a m pa ni. Se atè a l ap dòmi m pa ni. Kòm atè a, kòm atè a. M pa konnen sa w ap di a. La gen moun k ap vin dòmi la. Pa gen moun k ap vin dòmi. Mwen sèl m k ap dòmi anwo kabann nan. Ou sèl k ap dòmi? Wi. Ebyen ok. M ap wè sa. Ou k pi gran oubyen mwen k pi gran? M pa konnen sa w ap di a. Ebyen ok. Kòm se la, kòm se ou sèl k ap dòmi la, m ap wè sa. Ok. Timoun dezòd. Nana, ou pa te di m ou gen dòmi? Ebyen kouche non. Timoun de, Nana. Nana. Non, non, Nana, ou pa kouche atè a non. Ou pa kouche atè a. N ap ka kouche atè a. N ap ka kouche atè a, Nana vini. Rose, m ap rele papa m pou ou. Papa! Papa! Nou gen nou rele m fò konsa? Rose k ap bay pwoblèm la konsa. Kòman Rose ap bay pwoblèm nan? Sa i gen? I, nou chita mwen e Nana n ap pale, i vini vòlje sou kabann nan, i rete l ap boulvèse kabann nan. M mande sa i gen l ap boulvèse kabann nan konsa. Oh! Oh pa gen plas pou lòt moun dòmi la. M di la Nana ap dòmi, la Tati m ap dòmi, la m ap dòmi, la l ap dòmi. Oh l ap wè sa li sèl ki pou dòmi sou kabann nan. Ou pa tande? Kòman si m pa tande a? La l ap dòmi, la timoun ap dòmi wi, sa w ap fè? Sa m ap fè? W ap manman w se nou talè. Ou pa tande m di konsa atè a l ap dòmi? Tann mwen. Oh Nana! E ou pa pi gran pase l? Oh. Rose, mwen men Rose, e gran kouzin w m ye wi Rose. La l ap dòmi m di. La l ap dòmi m di. Mwen pa respekte pa. Wi l ap dòmi, l ap dòmi. Epi frè, m wè sa pa yon pwoblèm. Non, Nana pa kouche atè a Tati. Nana pa kouche atè a Tati, non. Non, non, non. Non, Nana pa kouche atè a Tati. Si w ap kouche atè, w mèt fon ti kouche atè. Si m pa di nou timoun se dezòd yo ye menm. Timoun dezòd yo ki bèt timoun. E men frè ale nou ay kouche kouche w. E ba sè ti plezi a. M te li m pi wo la. Nana? Sa w gen la, epa w tonbe sou kabann nan la? E pa frè m non, genlè Rose ki kouche lèd li wi bay. E pa frè m, eskize m manman, pa fache. Se pa fache m fache non, sezi m sezi wi. Se pa fòt mwen. Bon. Rose ki kouche lèd. Ah men kouche, kouche atè. Kouche. Ah, m pa kouche atè. Ou pa kouche atè? Sak poud ou, ou konn si l ap dòmi? Mwen, kouche atè, tande. Ou M ap dòmi manman, pa fòt. Kouche atè. Atè, atè. Ah, mwen kouche atè la, mwen. Kelly, kilè yo poko dòmi? Yon bagay m ap fin fè manman, kon m fini m ap. Men 10 è ou poko dòmi toujou? Bon e bonè wi man. Ou prale lekòl bonè, ou sipoze dòmi. Ebyen manman e dòmi, kon m fin fè sa man, on moun m ap fin ekri a. Depoze telefòn nan sipoze kouche paske w pral leve bonè, w apral ban m pwoblèm depi leve depi 6 è pou ale lekòl. Ebyen ok manman m mèt ale m mete telefòn. Piga m tounen pou m vin jwenn ou nan telefòn nan ankò non. Ou wè sa m ap di w la? Nana? Ou wè sa m ap di w la? Ah manman, se pa fòt a la. Se pa fòt a m ap kouche non, Nana. Ou di se pa fòt a Nana? Yon gran kabann. Yon gran kabann konsa. Yon ti manmi.